Amen. Yo. Yo, batri m tèlman anmèdan, nèg. M ap fè yon jwèt wòch ake sè m nan, nèg. Ou pa konnen, nèg. Sè m nan ay voye wòch sou e nan vit a machin a tonton m nan, menn. E sa w fè pati sa? Yo dja m e kan wòch la ay frape nan vit la, menn, m gentan kouri ay retire wòch la nan vit la, m lage atè. Tout bon? Oh, monchè, si m pa fè sa, yo, vit la kraze, vit la fè bout. Pandan w ap pale la, lè jou m ap tande yon mizik ou di ou dwe menm fè sa, m ap koute pandan 4 fwa, m di m ap wè sa k ap gen. O katriyèm fwa dja, m tande mizik la, bòs. Ou di wè, anwe nan menm mizik la. Men at, kaka. Pou m premye zou ankò, nèg. Wè a vre, m achte mont sa. M achte mont sa. Yo, mont lan twò lou, nèg. Tèlman lou nan men m, nèg. Mwen se de nan egi yo m ka mete nan men m. Yo. Ou konn ankò, men. M gon tonton m ki tèlman malad nan kè, nèg. E l ale lopital. Ou konn sa doktè a di? Pi ta vi se kè li te ka retire. Yo, bon, ou pa bay la, men bon, avè m pral lenbe, men. Men, pousyè a rèd, men. M ap mache twòp, m pral twò siye, men. Gen pousyè, vre. Ou konprann? Yo, men. Se, bon chans pou mwen. Mwen avè pas anlè. M aji devan m konsa. Deja. Men isi a? Woulib. Ah, ok. Bon, woulib la? Wi, monchè, m lage m lenbe. Sa w konnen, men? E lè m desann kounye a? Envantè pa bon. Pilòt la epi ay met atè pou m desann. Bat! Hey! M gen moun lakay la tann mwen la menm, so m pa ka rete, fò m gaye menm, ou konprann? Men, e. La gentan pale menm. Fè avyon ba woulib ankò, wi. Se ton pwoblèm, monchè. Travay cho. Yo, sa k gen la? Gen la pou poze. Yo, ou konn sa k sot pase la? M ap kouri, sa k pase? Yo, sa w konnen gen la? Ou pa tande mizik Toody sot fin fè a menm? E fo fim nan? Wi, fo fim nan. M tande mizik yon premye fwa menm. M tande yon dezyèm fwa. Lè m tande twazyèm fwa menm, Roody sot anndan radyo a menm, si w konn sa li di m. Li di m konsa m tande mizik la twòp bay ti bout dlo wi bwè. Baba! Wowoy! Ou pap fin enjoy video a la epi ou ale san w pa abòne ak chanèl la non. Fè sa kounya map tann ou. Peze bouton wouj adwat ekran w nan ki make subscribe oubyen s'abonner, peze l li menm. Ok, ou mèt peze l li menm. Ok, aktive ti klòch la tou. Ok, mèsi paske w fè sa.